Bonjou, bonswa. Depandaman de lè w ap gade tutoriel sa. Videyo ke m pote pou nou jodi a, li pral montre nou kijan nou kapab anpeche moun mete w sou yon gwoup WhatsApp san otorizasyon pa w. Otrefwa, avan menm ke WhatsApp te sòti dènye mizajou sa l fenk sòti an, se rete ou ka just rete konsa epi ou wè ke ou ajoute nan nenpòt 10, 20 gwoup WhatsApp san ke moun nan pa menm mande w, èske m mèt mete w sou gwoup sa? E defwa ou konn pa menm gentan wè kiyès ki ajoute w nan gwoup WhatsApp sa, tèlman gwoup la se yon gwoup ki aktif. Avan menm ke m kòmanse ti tutoriel, m kòmanse montre nou kijan pou nou kapab anpeche sa, m ap mande nou fè sa kounya la. Abòne avèk chanèl la epi peze bouton notifikasyon an. Like, comment apre ke nou fin gade videyo a epi pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Ok. M ap antre nan WhatsApp kounya. Lè w fin rive nan WhatsApp, w ap antre nan reglaj. Lè w fin antre nan reglaj, w al antre nan kont. Fin rive nan kont, w ap antre nan konfidansyalite. Remak nou kapab fè, nou kapab wè ke gen yon dènye fonksyonalite ke yo ajoute ki pa t la otrefwa. Si w ta rive la, epi w ta wè ke ou pa wè fonksyonalite sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Just mete telefòn ou ajou. Epi just al fè mizajou lan, dènye mizajou WhatsApp la, epi w ap wè fonksyonalite a monte. Ok, w ap antre nan gwoup. Ou fin rive nan gwoup, ou ka wè ke yo mete tout le monde, mes contacts, mes contacts sauf. Si w aktive sa, tout le monde, sa di kèlkeswa moun nan, li gen dwa ajoute w nan gwoup WhatsApp. Si w kite l sou mes contacts, se sèlman moun ki nan kontak ou ki kapab ajoute w nan yon gwoup WhatsApp. Si w fè mes contacts sauf, epi w seleksyone kèk moun, sa vle di moun sa yo ke m seleksyone yo, yo p ap ka ajoute m nan yon gwoup WhatsApp. Mèsi paske w gade tutoriel sa. Babay, yon pwochèn fwa nan yon lòt tutoriel ankò. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi peze bouton notifikasyon an. Epi like, comment, pataje videyo sa. Mèsi. Babay!